Tchanbo m fini m lave tèt mwen. Ouff. Ah si m santi, m pa santi m ka travay jodi a la. Se yè swa m tèlman mal pase, ni m pap ka kite batay la menm. M pap kite sa konsa menm. Jodi a m pa pral travay non. M ap tou rive kote Ton Biza paske yè swa m twò mal pase, koulè wont sa m pase devan fanm sa, m pa ta vle pase yon dezyèm wont konsa ankò. Men, bagay sa tèlman ban m pwoblèm mesye. Shit. M ap tou pran valiz mwen. M ap tou rive kay Ton Biza paske yo di m Ton Biza ka ban m sèvis. Bonswa, Ton Biza. Bonswa, pitan. E ou menm, kòman w santi w menm, kòman w ye? Aktivite yo? Ah, bon, ou konnen, vye doulè, vye doulè do k ap ravaje nou isi a. Vye doulè sa e toupatou, toupatou doulè sa ap ravaje moun. Anpil granmoun ap plenyen, men ebyen se vye konprime pou bwè wi tonton, bwè konprime. Ok. Wi tonton. Ki van voye w isi a la menm? Ebyen van ki voye m la tonton, eskize m wi si sa ta deranje w, paske se granmoun ou ye m pa dwa di nenpòt pawòl nan figi w. Non pitan mwen nou pa gen pwoblèm, e jèn gason m te ye tou. Paske si w gen yon pwoblèm ou ka rakonte m wi. Ok tonton. Sa vle di se yè swa wi e may dòmi kay mennaj mwen tonton. Tonton konn sa yo rele pa bay anyen, m pa bay anyen tonton. Aah sa vle di yè swa w ale ou pa bay anyen? Anyen anyen ou konnen an tonton wi. Pitan wè malere pa brital. Pa okipe medam yo non. Si se de ke ou ka fè, fè de ke. Si se yon ke ou ka fè, ou fè yon ke. Paske kounya medam yo kounya si w koute yo w ap touye tèt ou wi. Wi m konnen sa, m konnen kòman medam yo ye vre, medam yo vreman deyò a kounya e nèg prèske pa ka satisfè yo wi. Ok sa vle di pou m ede w e pa vre pitan? Wi tonton. Ebyen nou pa gen pwoblèm non. M ap ede w e pitit mwen ye, malgre nou gen lontan nou pa wè, ou lage nou. Men mwen m toujou renmen nou. Alò e prekosyon. Pa gen pwoblèm pitan. M toujou mache prepare. E do a pa bon. Men sa pitan, sa. Wi tonton. Sa baw solisyon kanmenm. Men malere pa brital pitan wi mofi. Wap pase sa yon fwa. Pa pase l de fwa. Ah ok tonton. A vle di m pase l de fwa. Si w pase l de fwa, hey, pwoblèm nèt wi. Ale kè poze. Wap pase l de fwa, apre w fin pase l de fwa, mwen te kwè wap jwenn solisyon kanmenm pitan. Dakò. Men. Ok tonton dakò. On jenn fanm tankou m, ki gen sante sou mwen, epi pou on gason ap vin jwe nan jwèt mwen. Ay ay ay. M pa nan bagay sa pa. Se pou nèg la vini mete gason sou li pou mete sik sou bonbon m. On jenn fanm tankou m, ay, ban m leve menm. A de radòt. Kilè w ap vin wè m? Ti manje avè m. Ki jou w ap pase pou n fè yon ti pale? Ki jou w ap pase pou n fè yon ti pale? Se de mizik nèg ap koute mesye ki dwa vanse. Waw! An menm tan, banm pwofite, banm ba madanm mwen yon kòl. Mwen pa wè sa pou mwen fè. Rele zanmi m lan pou l vin la, men non. O, epa y ap rele m. Alo. Bebe. Di m non cheri, ou byen? Mwen anfòm cheri, pa two pi mal non, e ou menm kòman w ye? Kisa w fè bon non? Mwen la, mwen pa nan anyen non. Ok, e eskize m wi, m pa konn si l ap posib pou ou, m pral deyò a demen wi. W ap vin la? Wi. Sèlman, sonje pou bagay yèswa a pa rive w ankò. Non cheri, sa pap rive, dakò, sa pap rive. Pwoblèm ki pase, e m te deja ba w modpas mwen deja. E premyèman, dòmi te vole m, e pandan dòmi vole m, lè l vin jou a, bon m pa konnen. Kounye a, lè travay mwen gentan rive. Men si lè travay mwen pa t rive, m t ap fè tout mwayen posib, m t ap gentan ranpli tout erè ke m te fè devan w. Pa konn si w konprann mwen non. Sonje pou bagay yèswa a pa rive w ankò cheri. Bezwen pou mete gason sou ou pou kapab mete sik sou bonbon m. M rete kwè m ap ranpli kanmenm dakò e m pap pase wont la ankò bebe. Sèlman mwen pale w. Ou pa ka vin jwe nan jwèt mwen. Non ou pa bezwen pè bebe dakò. Ebyen m ap tann ou. Lè m met gason sou ou. Lè gason sou ou pou kapab mete sik sou bonbon m pou kapab fè m dous. M pa nan bagay konsa non. Wap fèm ri cheri m pat pran tan pou m ri la. Non m pap rete bebe ou pa bezwen pè. Map vin met map mete enèji. Dakò? Dakò bye. Bizou. Mwa. Shit man, mesye, jan manzè pale ansanm avèm la mesye, fòm ale sou manzè demen ak gason sou mwen, m pa gen pwoblèm paske ton biza deja dim konsa sòs pwa ap banm sèvis, men si sòs pwa sa pa ta banm sèvis monchè, e map resi peche paske m avè ton biza ap pase yon jan egi depi sòs pwa sa pa banm sèvis, map bat misye nan tout tèt. Ale li m deja di klè paske m pa pral pase 2 wont ankò devan fanm lan. E si m ta pase yon wont ankò devan fanm sa, bon m mèt di m pèdi fanm lan, deja fanm lan p ap renmen m ankò. E kote manzè ap prale, genlè si bagay la pase konsa monchè ankò, hum, m ap pèdi fanm lan e ni m pa ta vle pèdi fanm lan. Kòm Ton Biza ban m yon remèd la, li di konsa, piga m pase yon fwa, depi m pase, piga m pase 2 fwa, si m pase 2 fwa l ap twò rèd. Men mwen menm, m ap pase 5 fwa.